Wè, man, tou pran chèz mwen. Yo, sa k pase menm, m wè w rele m ijan menm. Pa di m yon zen w gen la non papa. Debwè sa. Vide Widiana nan men w. Baz, nan nivo m ye la menn, m pa ka ri non menn. Oh, sa k pase menm? On gwo flannè tankou w menm. Ah, monchè, flannè a tou frè m, gen kote l fouye w pafwa. Ou regrèt ou te flannè. An pasan. W ap pale avè m epi w kenbe sa byen di nan. An pasan, pito manman papa m te mete m nan pè wi men, omwen, ta ankò mye mwen. Ou menm? E, ban m antre nan dirèk nan sijè a avè w, paske m konnen w pa renmen lè moun ap fè twòp dilatwa avè w. Sa w konnen k pase baz? M rive nan yon limit la menn, m pa ka konprann. Ou konnen m se yon nèg ki chaje fi. Ya, m konn sa. Ou flannè. Ou se yon flannè nan tou lè peyi. Ebyen, se sa k rive la menn. Nan moman an, m bezwen yon vi stab menn. M bezwen yon vi amelyore menn. Tande. M pa kwè ou monchè. Non. Ban m bon kout bòb. Tande menn. Ou wè toutan m konn rele w pou n trip, pou n fè blag menn, fwa sa e pa blag menn. Bagay serye. Men, bagay la vin konplike. Fò w ban m yon konsèy. Paske m rive nan yon sitiyasyon la kounya la, m gen tèlman gen fi menn e m gen 4 ladan yo ke m prefere. M gen 4 ladan yo ke m prefere, men dènyèman menn, youn rele m ladan yo, li di m konsa bon, relasyon mwen avè l la p ap ka kontinye. Kounya la m ret 3 fi la baz, m ret 3 fi la menn, fòk mwen fè yon chwa. Sa vle di, ou vle ret avèk yon sèl fi? M vle ret avèk yon sèl fi menn. E men m gen 4 bon mennaj ke m renmen menn. M pa wè nan ki nivo. Se sa m toujou ap di w menn. Sa vle di, m toujou di w yon bon flannè menn, e pa lè w chaje fanm. Toutan m ap di w sa, ou di e mawozo m ye paske mwen m chwazi ret a yon sèl moun. Monchè, m kòmanse ba w rezon wi menn. Yon bon flannè frè m. Yon nèg ki konn kòman pou l jere yon fi, fè kè mennaj li kontan menn epi. Ou konprann sa m di w lan menn? Bon, si kounye a ou chwazi chanje menn, ou vle ret a yon sèl moun, m panse se yon bòn ide kanmenm. Men kounye a la, pwoblèm nan, se a kiyès ou pral rete ladan yo menm? E rezon sa menn. E m pa ka kouri, m pa ka fè nenpòt chwa menn. M pa ka annik chwazi m rete m di m chwazi youn menn. Ou fidèl a tout mennaj ou. M fidèl, m fidèl a tout, m son fidèl enfidèl menn. Èske w konprann mwen? Yo menn. M son fidèl enfidèl menn. Fò n jwenn yon plan menn. Paske nou sipoze aji ak matirite menn, fò w gen rezon ak sa w ap fè a menn. Egzakteman menn. M pa ka brize kè youn pou lòt menn. Paske m renmen tout menm jan. E yo toujou ap di m yo renmen, yo renmen, yo renmen m menn. Yo pwomèt mwen lanmou menn. Ok. M pral ba w yon ide. Sa m pral mande w fè a menn, l ap trè difisil. E fò w gen kouraj ak kran tou menn. M panse w konn sòti avè yo, pa vre? Oh, evidaman. Ou pral bay chak fanm sa yo yon randevou menn. Nan menm lokal, menm lè menn. M pa konn kòman w ap jere sa men, bat pou yo rive avan w, kòmsi yon fason lè w rive, pou te ka jwenn tout gentan la. Ou konprann sa m di w la? Epi lè w rive menn, m pa konn ki taktik ou pral anplwaye menn pou pale ak tout ansanm. Avwe yo tout verite menn. Fè yo konnen moun yo te panse w ye a e pa sa vrèman. Men, ok, sa moun, men si m parèt konsa menn, fòk m parèt avèk yon istwa menn. A ben, e mwen k ap ba w plan menn. Ou pa pi prese pase m menn. Pale avè m. Epi lè w kòmanse fin avwe yo tout verite, depi la ou kòmanse wè reyaksyon yo. Paske lè w pral di yo pa t fidèl, bagay sa yo, pandan ke ou te konn ap ba yo manti, di e sèl yo genyen. Kounye a, di yo rezon ki fè w ba yo verite a kounye a, se paske ou pa vle ba yo anpire pi plis. Koz ou soufri yon maladi kòmsi ki pa gen tretman. Se la yo pral doute. Epi, y ap mande w kisa kanmenm. Epi, la ou pral di yo gen sida menm. Sida? Yo, ou pa bezwen etone pou sida menm. Ou pa genyen l vre. Se jis yon tès menm. Baz, gen de mo moun pa, pou pa site sou lavi w non menn. Gen de bagay ou pa mete sou vi pa w non menn. Dèfwa menn, pou genyen menn, fò w aksepte pou w riske menn. E sa k fè m te di w sa m pral mande w fè a difisil menn. Se pa gen menn. Lè w fin di yo gen sida menn, e lè w pral wè reyaksyon yo, w pral wè kiyès ki prè pou sipòte w ak sa k pa. Ou konprann sa m di w la menn? Men, pafwa ou tou menn, ou konn ap kouri dèyè, ou konn ap kouri dèyè yon byen menn, toutan e mal. Ou ka, sa ka rive menn, tout medam yo kite m nèt wi menn. Ak mo sa wi menn. Enben la, ou pral wè pa gen youn ki te renmen w tout bon. Paske ban m di w menn, ou wè renmen menn, moun ki renmen w lan, l ap toujou prè pou l sipòte w nan nenpòt sikonstans. L ap padone w lè w fè yon betiz, e ou mèt kwè li pa yon moun k ap abandone w fasil menn. Baz. Moun ki renmen w lan m di w wi frè m. Crâne mwen te vrèman pa anpè la baz. Crâne mwen an boulvès menn. Yo, ale menn, pa dòmi sou sa non menn. Al fè sa m di w lan, man, epi ban m rezilta, man. Chè baz, m ap eseye, man. Si plan sa pa mache, n ap pase a yon lòt. Men, m swete sa mache, man. M ap eseye, man. Paske frè m, ou wè moun ki renmen w lan, man, li ka menm bliye si sida w la se yon maladi li ye, man. Ou konprann sa m di w lan? Yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, man. Jis fè sa m di w lan, man, epi. Enben ok, respè wi, man. Si plan sa pa mache, n ap pase a yon lòt. Enben ok, baz. Enben, pa rete non, man. Pa gen pwoblèm. Se yon zon w t ap ban mwen, man. Ah, monchè. Chè, bagay yo rèd wi, man. Bon cheri, m pa konprann sa k ap pase la. Ou envite m pou m vin kote w epi m wè de medam chita la pou kisa la? M pa konnen, m ta byen renmen konn poukisa w mete toule de medam sa yo chita sou tab la. Epi tou pa di m ou t ap akonpanye non. Bon, efektivman, m chwazi anbyans sa a jis pou m ka fè yon bagay, pou m mete nou okouran de yon bagay. Epi anplis, pou kòmanse, m ap di nou tout bonswa. E nou youn ki la pa konn rezon k fè nou la. Men, avèk tout franchiz mwen, m ap di nou tout, nou se matlòt. Kòman sa nou se matlòt la? M pa konprann sa w ap di an la. Nou se matlòt. Sa sa vle di? Rezon ki fè nou la jodi a, se pou yon bi byen detèmine. E nou tout ki dwe ap poze tèt nou kesyon, ki mank de respè sa ki fè mwen parèt mete 3 fi chita sou yon tab? Men, se pa pou yon rezon tou, pou n ta oblije tou lapide. Paske gen bagay m oblije pran lekouraj pou m avwe yo, paske m ap bay tèt mwen manti twò lontan e m ap ba nou manti twò lontan. E nou se 3 bèl jèn fi ki pa merite manti. Men, yon moun ki mete tèt li nan yon sitiyasyon kote li vin yon player epi li twouve tèt li chanèl, l ap toujou mache brize kè fi vrèman, menm si se pa sa l ye. E m ap di nou yon verite avèk tout franchiz mwen, menm si m konnen nou ka lapide m. E n ap gen rezon. M konnen m p ap gen eskiz nan men nou menm. M konnen pou nou m pa merite padon. Men, m ap di l avèk tout kè m, si nou pran sa mal, sa p ap parèt etonan pou mwen paske m te ka atann a yon bagay konsa. E pa neglijans ki vin fè m twouve m nan yon sitiyasyon m fè yon gwo erè. Erè m nan ireparab vrèman. Men, m ap bezwen sipò nou. E m pa konnen si n ap chwazi ede m. Ban m di w, si gon bagay w ap di nou, di l vit, paske mwen menm m bezwen w lakay mwen, oke? Wè, m konprann. M konprann emosyon w, m konprann tout sa k ap pase antre nou. Men, m rive nan sitiyasyon an pou m di w li. E m ap di l, m p ap di l sèlman pou ou k ap poze m kesyon, men m ap di l pou nou tout, paske nou la pou menm bi. E kisa w anvi di menm? M gen sida. Kòman? Ou serye? Non, e pa vre. Franchman, e pa vre. Kòman w gen sida? Pale cho paske m bezwen eksplikasyon nan bouch ou. Se pa mwen k koz sa rive jiske la. Si malfètè, si mwen m kontamine, m ap elimine w sou latè. Tande, tande, e pa yon rezon pou w Eps, kite m pale. Si malfètè, si mwen m kontamine, m ap elimine w sou latè. Se jis yon malè. Ah bon. E M ta renmen konnen nou tou nou chak la ki la nou kanpe avè l. Nan kisa nou kanpe avè l la? Nan kisa w dezole a? Ah bon? E pou Dye fè m pa t al nan relasyon seksyèl ansanm avè w san prezèvatif? E pou, e pou, e e sa k fè, e pou konsa w ta pral kontamine m, pa vre? E si mwen te gen vye maladi la e pou ou ta ban nou tout manti konsa? M pa konprann. Hein? Efektivman, yon moun k ap chwazi konprann mwen, m p ap ka rete, m ap oblije ale. Hey, atann, atann. Chita. Pa chita tou, demwazèl. Kòman pou m chita? M pa konprann sa k ap pase. Ou di li pou l chita. Kòman sa? S'il te plaît. Ok, pa pwoblèm. M ap tann ou. Ou fin pale, ou fin di tout sa w te gen pou di. M tande tout sa w di yo. Sa fè m mal. M vrèman etone. Gon yon dikton ki di la vérité blesse. Se vre. Sa ka blese medam yo e mwen menm tou sa blese m. Men, m felisite w anpil pou kouraj ou, pou fòs ou. Paske si w ka envite nou vin la pou di nou tout sa yo, se paske w gen anpil kouraj. Mèsi. E m espere ou pa kontinye fè okenn lòt moun soufri nan sans sa. M kwè se dènye chapit mwen. Bon, erezman, m ka di m pa t antre nan relasyon seksyèl avè w san pwoteje. Men se pa pou yon rezon pou m ba w do. M te renmen w, m renmen w, m ap toujou la pou ou. Sa ka rive relasyon nou pa ka kontinye akoz de sa, men m ap toujou la pou ou, toujou ba w sipò moral. E m pa kwè sa ka fè m lage w. Bon tifi sa e foufou pou yon malad nan eta konsa epi w di wap toujou renmen l nan ki kondisyon wap toujou renmen l la? Mwen menm m twouve sa vrèman biza yon moun malad konsa yon bèl timoun tankou w pou w di m konsa ke wap toujou la pou li nan ki sans ou pral toujou la pou li? Moun sa moun sa se pa yon moun pou w nan vi seksyèl ansanm avè l ankò ok. Men m gen dwa pa ladan l ankò men se pa pou yon rezon pou m abandone l non. Chak moun merite yon dezyèm chans. Non. Bèl timoun tankou pa ka moun nan gentan dekontamine deja kot sa w pral met ansanm avèl. Nou pa oblije fè tout dilatwa sa yo, nou pa oblije pale konsa. Ou wè lavi fini, se pa ou menm ki Alò sa m ka di w baby, ou ka toujou konte sou mwen. M ap toujou la pou ou, toujou ba w sipò moral. Ok? Ah bon? Tifi sa egare, yon moun ki sida wap toujou la pou li. Bèl timoun tankou w, lavi gason pa fini wap toujou jwenn. Poukisa? E m pap pale ansanm avè w. Epi pe bouch ou lè w Ebyen kisa w pale mete avè w, pa gen moun ki antre nan okenn ti dam nan epi ou menm wap antre. Yo te ba w lapawòl? Men sa pa fè w yon moun non. Ou vrèman nève moun la. Epi ou menm ou konn sa k pase afè pou w di konsa ou pral nan relasyon ansanm avèk mouche sa. Nan kisa w te kwè nan mwen an? Nan kisa? Avèk vye maladi w genyen an? M regrèt m te rankontre avè w. E mwen menm Pito m te chonje fè kisa m tout te jounen m di t ap w. dòmi paske m te rankontre a yon jan de moun konsa tankou w. Ou chonje kisa m te di w la? Moun vle m suiside? Ou pa chonje kisa m te di w? Antouka mwen menm, m ap kite la pou nou. Ok? Dezole. M vrèman dezole pou ou. E m di w sa ankò, si m kontamine, m ap elimine w. E m vrèman dezole pou ou. Hey, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Avanse m pale. Kisa ankò? Eh, mwen, kounye a mwen k ap pale. E, m te mete m nan sitiyasyon an, m ka wè reyaksyon nou chak. Paske m te twouve m nan yon enpas kote ke m t ap doute de santiman ke m gen pou nou. E m t ap, m te met nan tèt mwen kiyès nan nou vrèman ki te prè pou lite avè m, kiyès nan nou vrèman ki te prè pou pase tout enpas yo avè m. Men, tout sa m te panse yo, se te de bagay ki te mete m nan yon sitiyasyon kote ke m pa t ka fè okenn chwa. M pa t ka rete m di m ap chwazi ak zye, m pa t ka rete m di m ap chwazi ak kè. Paske m te renmen nou tout nan menm nivo a. E m twouve ke sa m te panse de Sky a, se pa janm sa l te. Paske si m te gen pou m te chwazi, se pa t li l te. E nan moman sa a, m ap di nou ke m vrèman dezole pou jan nou reyaji a. Vrèman ke m pa t gen sida. Ah bon? Non, m pa t gen sida vrèman. Se jis m te vle di konnen avèk kiyès pou m te fè wout la. Sky. Sa vle di si m byen tande sa w di an la, ou pa gen sida vrèman? Non cheri m pa genyen. E si w vle, si w vle kòm prèv, n ap tou kite la nou pral nan lopital. Ou pa serye! Efektivman se pa bi misyon an sa. Se ke m te bezwen chwazi youn nan nou e jodi a m vle ou madanm mwen. Waw! Bebe, m vrèman dezole pou sa k pase cheri. Ann ale nan lari.